Tande! Ou imajine! Ou imajine w! Chichi preparasyon enfòmasyon. Konbyen moun li genyen k ap swiv li nan mwens ke yon ane? Ou konn ki ane paj sa kreye? Paj sa kreye 29 fevriye 2024. Jodi a, konbyen jodi a ye? Konbyen janvye 2025 jodi a ye? Analize w pou wè. Paj ofisyèl la, m genyen 6039 moun k ap swiv paj sa. Paj prensipal. Ou imajine w ou menm ki pako fè pati fanmi an. Paj sa kote w ap gade m la. Se yon paj komèsyal? Wi, se yon paj komèsyal ke ye. Se yon paj komèsyal. Ou pa t konnen sa k fè yon paj komèsyal? Men w ap konnen kounye a. Se yon paj komèsyal, wi. Ou pa t ko konnen ki rezon ki fè se yon paj komèsyal li ye? W ap konnen kounye a. Ou konn non paj la? Paj la di Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Wi, se non paj la sa. Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Se non paj la sa. Ou konnen konbe paj prensipal la depi nan ki ane li fonde? Paj sa kreye 15 me 2016. Paj prensipal la. Enben, pwofil sa ke m ap pale ansanm avè w la, Chichi Reparasyon e Enfòmasyon, li pako genyen 1 an. Pandan nou pako genyen 1 an, w ap sezi tande konbyen abòne nou genyen. Tande m byen, se mwen k ap pale, e Chichi k ap pale, tande Chichi. Se Chichi pou w tande. Lè w fin tande Chichi k ap pale, lè w fin tande Chichi k ap pale, ou menm, w a di sa w panse. Tande m byen. Paj sa a kreye 29 fevriye 2024. Nou an janvye 2025. M pa ko gen 1 an. Kounye a, m genyen 30 moun ki esplike de paj la. Èske paj la se yon bon paj? Pa bliye, ou menm pandan w gade m nan tou, ou ka bay opinyon w. Kisa w ap di m pa konnen. Men w ka bay opinyon w. Menm jan lòt moun opine, ou ka opine osi. M genyen moun, m gen yon kantite de fans detekte. M te gen 16. Kounye a m vin gen 17 ankò. Kisa k fan? Kisa k fan? Si w ta tan sezi lè w tande konbyen moun k ap swiv paj sa, ilèvrè paj la se yon paj komèsyal. M ansenye w ki koz ki fè se yon paj komèsyal. Se yonn nan rezon ki fè se yon paj komèsyal. Ou ka bezwen yon telefòn, ou ka bezwen yon bwat wifi, ou ka bezwen yon bwat wifi, ou ka bezwen yon bagay konsa w ap gade dèyè m nan la. Gen lòt bagay toujou, ou ka bezwen yon tablèt. Wi. Gen lòt bagay ou ka bezwen. Epi ou ka toujou ekri. Ou ka ekri Chichi, preparasyon e enfòmasyon. Ale nan pwofil la, pwofil la. W ap jwenn nimewo telefòn mwen. Nimewo telefòn mwen sou tout paj la nèt. Ou kapab ekri m kèlkisanswa kote w ekri m nan, m ap jwenn mesaj la. Ann kontinye avèk enfòmasyon yo. M di w m genyen 30 moun ki opine. M gen 16 fans plis 17. Epi paj prensipal la m genyen 6039 moun k ap swiv. Paj sa kreye depi 15 me 2016. Paj komèsyal la kreye 29 fevriye 2024. Jodi a, gade kalandriye w ap wè ki jou l ye, konbe l ye nan mwa. M genyen 9161 moun k ap swiv paj la. E ou? E ou? Sa k fè w rete dèyè toujou? Tande byen. Tande byen. Paj yo, tout paj mwen se paj ki nòmal. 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 N ap travay avèk entelijans nou. Pa bliye m di w se Chichi Reparasyon Enfòmasyon. Si w ta pase sou YouTube a, W ap make Celsius Info TV. La nou genyen 1100 konbe moun k ap swiv nou. Ki wòl Chichi Reparasyon Enfòmasyon? Paske nou se yon paj komèsyal. Se sa k se sa wi. Chichi Reparasyon Enfòmasyon se paske nou se yon paj komèsyal. E konsa tou nou bay enfòmasyon. Ki wòl Celsius Info TV? Celsius Info TV se kote n ap veye pou ou, nou bay klas, nou se zye w ak zòrèy ou. Nou bay klas, klas yo e gratis nou bay. Men, ou menm pou w benefisye klas la, ou gen pou devwa se pou w abòne. Si w pa abòne, kòman w ap fè benefisye klas la? Ou dwe abòne. Wi, an nou kontinye. M gen yon demwazèl ki te vin kote m la. E ou dwe konn ki rezon ki fè paj la se yon paj komèsyal. Pa vre? Ou dwe konnen pase Chichi Reparasyon Enfòmasyon p ap kite w nan nwa. Enben, se youn nan rezon, ou wè, ti bwat sa a, se ladan mwen menm m konekte m fè tout sa m vle. Tout sa m vle. Ou wè li? Ou wè la? Se konsa. Se youn nan rezon ki fè m di w paj la se yon paj komèsyal. Wi. Se youn nan rezon ki fè m di w paj la se yon paj komèsyal. E kèlkisanswa sa w gen bezwen, en. Power on. Bluetooth mode. Èske w wè koze? Èske w wè koze? E pa sèl sa non men, wè, wè, se yon bas. W ap bwè dlo. W ap bwè dlo epi w ap fè mizik. W ap bwè dlo, w ap fè mizik. Enben se yonn nan rezon, se yonn nan rezon ki fè paj la se yon paj komèsyal. Enben, ou gen pou devwa, si w vle ede nou grandi, si w vle ban nou èd ou, ou dwe konn sa pou w fè. M pa ka fòse w. M pa ka fòse w. Tande byen, videyo a ap on ti jan long. Men, ou imajine w ou menm. Ou imajine w ou menm. Se lakay moun w ap chaje telefòn. Depi se lakay moun w ap chaje telefòn, gade pou w wè. Ou gen limyè lannwit lakay la. Wè. Ou gen limyè lannwit lakay la. Epi, w ap chaje telefòn w. Wè. W ap chaje telefòn w. Wè. Ou gen limyè lannwit. W ap chaje telefòn. W ap chaje telefòn w. Ou ta vle wè kòman m ap chaje telefòn m nan? Ban m kèk minit. Gade pou w wè kòman m ap chaje telefòn mwen, pa vre? Pèdon, m pran yon chajè ki pa li. Gade byen pou w wè, gade ekran telefòn mwen. Wè? Wè? Wè ekran telefòn mwen an? Se yonn nan rezon ki fè m di w paj la se yon paj komèsyal. E ou ki poukò ap swiv paj sa, sa w ap tann? Kisa w ap tann? W ap tann se mwen ki pou pran men w pou m fè w fè travay la? Ou menm k ap mache lannwit, nou gen bagay pou ou osi. Sa a se swa w mete li nan tèt ou oubyen w mete li nan senti pantalon w. Depi w ap mache lannwit a bisiklèt, sonje m di w m p ap fòse w. Si w pa ko antre nan paj sa a, kèlkisanswa nan pwofil prensipal, kèlkisanswa nan paj komèsyal la, kèlkisanswa sou YouTube, Celsius Info TV. Yo, ak zòrèy ou. Pase la n ap ba w tout enfo yo. Nou bay klas. Klas yo e gratis nou bay yo. Ou ta bezwen konn ki klas, ekri, ou ka ekri m pou klas pa w la. Mal pa pase. Imajine w. Ann fon ti pale. Ann fon ti pale. Ou menm ki gon telefòn ki vin jwenn ou, pa vre? On telefòn nèf nan bwat. Lè telefòn nan vini, telefòn nan vini avèk tout, e, poko. M renmen moutre moun prèv. Tann mwen, ban m kèk segonn. Men sa m ap pale w la. Ou menm, yo voye yon telefòn ba w. Lè w vin ou jwenn telefòn nan konsa, ou pa konn sa pou w fè ladan. Se pa vre? Ou pa konn sa pou w fè ladan. Epi, sa se lè telefòn nan vini nèf nan bwat pou kach. Ou pa konn kisa pou w fè ladan. Epi, ou pa ko ap swiv paj la toujou? Titi Reparasyon Enfòmasyon. Ou gen bezwen yon telefòn. Ou gen bezwen yon telefòn. Kèlkeseswa telefòn ou gen bezwen an, m p ap di w li disponib non. Men ou Ou kapab ekri nou, pa vre? Ou kapab ekri nou. Se lè w ekri, w ap konnen èske nou kapab ede w. Wè, lè w gon telefòn ki vini nèf nan bwat ki vin jwenn ou, ou pa konn sa pou fè, ou kapab ekri nou, tande. Ekri Titi Reparasyon e Enfòmasyon. M p ap di w plis. Tout sa m te gen pou m ba w yo, m ba w yo. Ou menm ki ta renmen nou avanse, ou menm ki ta renmen nou grandi, ou menm ki ta renmen nou rive pi lwen, ou menm ki gen bezwen yon telefòn, ou menm yo pran lin WhatsApp ou, ou menm yo mete sou ekout, ou menm ki te kreye yon kont Facebook banal, ou menm ki bezwen kèlkisanswa enfo a, PayPal ou pa konn kòman pou kreye, ou gen difikilte avèk rezo a, ebyen se yonn nan rezon ki fè m di w nou se Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Si w vle. W ap fè travay ou, se te yon plezi.